Poukisa w renmen fanm ki gen bèl kwis? Mwen menm, m renmen tout fanm mwen menm. Tout fanm m renmen. Non men ou renmen gade kwis yo. Gon bon zanmi w ki di m ke ou renmen fanm ki gen bèl kwis. Non. Kwis jòn. M renmen tout moun. Depi w gen figi m wè m ka frape, m frape mwen menm. Tout moun. Li renmen Rutshelle. Non, Rutshelle e madanm mwen renmen. Amò. M renmen Rutshelle. Il est fou de Rutshelle. Oui, il est fou de Rutshelle. Ou renmen avè l deja? Oh, dat nou renmen. Nou bo? Non, m renmen avè l, li poko renmen avè m mwen menm. On applaudit, on applaudit. Yo. Ou konprann? Sa vle di, depi w renmen, depi w renmen bagay la goumen pou li. Menm ke 1 an, 2 zan pase pa bon lè l ap vini kanmenm paske 2 zan lan 4 an e pa konsa m ap vini, yon lè w ap wè m merite w. Ou ka wè tankou m ap fè blag epi tou manti, li pral vin tout bon. Paske lè m te konn ap rap m te di se moun fou m te ye, yo te di se moun fou, m te di se yon chèf jwèt jwèt. Depi w kwè lan rèv ou l ap reyalize. Ou konprann? Depi Rutshelle ka poste m, on lè l ka madanm mwen tout bon vre. Ou konprann? M p ap fè l pase mizè non, m p ap bat li tankou jan Roody te bat li a, jan lòt nèg yo ap maltrete l non, men pou m swen li, paske m gentan pi jèn jan ke nèg sa yo. Lè fanm nan twonpe w pa ba l baton, pale avè l, kite l. M plen fanm tou mwen menm, li twonpe m vole tou, pa gen goumen. Yo, misye move man.